Zezaka, sa ka krip, sa ka mede. Vwa Adonaï Elohim Esaïm, le grand architecte, Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu Saint-Esprit. M ap kriye ayibobo nan non Anperè Desalin, gran santral charitab Èzili Moran. Jodi a, ki se 27 septanm 2024, m ap pale de mesye Edgar Leblanc, chapo ba, ayibobo pou ou. Frè m, Edgar Leblanc, prezidan m, Edgar Leblanc. Se yon fyète pou m ap tande diskou w la, jan ke w ap pale, jan w ap leve Ayisyen an onè e dinite. Ou se sèl nèg ki fè sa. Jean Bertrand Aristide te fè l avan, jodi a se ou ki reprezante Titid nan tèt peyi an, paske se ou menm ki mande Lafrans lajan sou peyi Dayiti, paske yo dwe nou, e eta peyi sa, gad kijan peyi an ye, yo gen dè milya de dola pou Ayisyen, yo pa vle bay pèp ayisyen lan, men Edgar Leblanc, nou felisite w. N ap di w, mesye Edgar Leblanc, prezidan chak grenn Ayisyen, le ou la fason ou se prezidan nou. Mete tèt ansanm avèk konsèy elektoral la, pale ansanm avèk PM Garry Conille, e si PM Garry Conille pa vle met tèt ansanm avè w, pou l pale avè w, pou l dyaloge avè w, pou nou retire peyi a nan sa l ye a, ou mèt fè pèp la konnen popilasyon an, oubyen rele Anperè Katchapika nan 37 43 43 32, n ap fouti manifestasyon nan mouda l jiskaske nou kapote l, nou mete l atè, paske ou menm w ap defann nou, ou se san nou, ou se frè nou, ou se zantray nou. Respè pou ou, ayibobo pou ou, prezidan mesye Edgar Leblanc. Jodi a chak grenn Ayisyen nou konn sa l ye, sa Anperè Katchapika, vin salye prezidan peyi a ki te fè yon bèl diskou. Jodi a m nan yon pye bwa, m ap salye Lafrik lan, pa pouvwa gran mèt gran bwa. Jodi a tout moun konnen l. Ayiti rive nan yon faz kote se chak grenn Ayisyen ki pou gonfle venn yo, gonfle ponyèt nou pou nou retire peyi Dayiti. Paske papa Desalin te batay pou mwen, li te batay pou ou, li te batay pou nou tout. Li pa t batay pou nou te viv nan mizè, nan povrete. Nèg yo bezwen pran tout richès peyi an. Se sa k fè Lèzetazini ak Kanada, Lafrans, y ap met tèt yo ansanm pou yo detwi, tiye mezi Ayisyen yo kapab tiye. E nèg yo ap pwograme yon tranbleman de tè la pou yo bay Ayiti. Paske yo di Ayiti gen twòp moun. Se rès moun ki rete nan peyi an, se avè l yo pral viv. Jodi a nou di tout moun, tout Ayisyen, nou pa ka pè blan fransè, nou pa ka pè blan kolon, nou pa ka pè ameriken. Wè le jou ke nou menm pèp ayisyen, nou òganize nou, nou mete tèt nou ansanm, n ap eklate lemonn antye. E m ap fè konnen yon ti pa tou piti avèk ministè afè sosyal la, m ap di l kenbe la pa lage, k ap fè yon travay, e m ap di ministè afè sosyal la tou, fòk li vize pou popilasyon an, vize sou pèp malere malerèz yo ki nan nesesite, moun ki pa ka voye timoun lekòl, fòk yo dosye yo trete, fòk tout malere malerèz patisipe nan pwogram nan. E n ap fè konnen, ansanm ak PM Garry Conille, a tout prezidan Edgar Leblanc, n ap di l ministè edikasyon nasyonal ki se Antoine Augustin, si w p ap regle anyen serye nan peyi an pou pèp ayisyen Antoine Augustin retire kò w. Paske nou bezwen moun ki vin travay, moun ki renmen moun, moun ki kwè nan moun. E m ap pase pran pastè Pas ki fè yon gwo erè. Pastè Pas, korije ka w tande, e mwen k van vante van. Ou poko djab, ou poko bawon, ou poko anyen nan peyi a. Pastè Pas, aranje kay ou. Le jou ke ou nonmen non Fantom Tapajè nan djòl ou, mete mesye Onorab Fantom Tapajè. Paske Fantom se papa rap la. Se li k leve mouvman hip hop kreyòl la, li desann lèv li. E depi w anfas Fantom, ou anfas Anperè Katchapika. Se nou k boran an, se nou k bawon an. Fantom se bawon kriminèl, se bawon samdi. Manyen Fantom se manyen Katchapika. Depi w pale mal de Fantom Tapajè, Pastè Pas, pliye! Pliye! N ap bwè w 37 43 43 32. E nou k pliye a tande. E nou dife pran sou nou n pa ka mouri an. E nou k van vante van an. E nou k Èzili Boran, Èzili Mapin, Èzili Je Wouj la. E nou k Danbala Ida Wèdo. Pastè Pas pa gen okenn dimansyon. Ou pa gen okenn dimansyon mistik sou ou. 18 novanm, ou vin devan papa nasyon an. Ou wè ou pa salye sa pou salye, ou pa fè sa pou fè a. Ou pa w tonbe fas ba. Se paske laprès jounalis pa ta sou sa ki ap fèt la wi. Ou pa w te tonbe fas ba. Sa vle di papa nasyon pa resevwa w frè m. E lè w ap antre nan yon kay, respekte moun. Bab blanch, respekte bab blanch. Gen nèg fò w respekte. Paske jodi a, pa panse w ap manyen tout sektè. Men, pa manyen Fantom Tapajè. Wi nou konnen Master Dji se onorab. Master Dji se papa rap. Nou konnen B.O.P se papa rap. Men Fantom se papa rap nan moman pa l la. Se Fantom k ap mennen, se Fantom ki pi bon, se Fantom ki pi rèd. Li desann rap kreyòl lève li, moute l lève li. Kisa w konprann lè prezidan Edgar Leblanc t ap bwè pou dlo a epi dlo a te tonbe? E ban m di nou pwoblèm ki genyen. Gen anpil Ayisyen k ap kritike paske dlo a tonbe. Prezidan mesye Edgar Leblanc fè m renmen w. Edgar Leblanc pa wè kijan pou jete 3 kout dlo pou nasyon l, pou bitasyon manman l, bitasyon papa l. Men kòm li nan yon gran seyans, pakèt bann gran gwo tèt ki la, Prezidan Edgar Leblanc oblije jete dlo a nan yon sans pwofesyonèl. Paske se bitasyon an sa l ap salye. Kote l ye a gon mèt, fò l salye bitasyon an. Mwen gen anpil moun ki pran sou rezo paske Edgar Leblanc jete dlo a, manti, mannigèt. Fòk nou sonje se Ayisyen nou ye menn. Nou se pitit Lafrik Ginen. Se nou ki te fè Bwa Kayiman. Jodi an Edgar Leblanc reprezante nou. M pa wè poukisa nèg ap moun ap pale pou dlo l jete. Fòk nou jete dlo, fòk dlo tonbe. Depi gen dlo gen balèn, gen lavi, depi gen dlo gen sous, depi gen sous dlo gen richès. Jodi an, prezidan mesye Edgar Leblanc, cheri m doudou, bèl diskou, ou jete dlo pou anperè Katchapika, ou jete dlo pou anperè Desalin, ou jete dlo pou tout zansèt nou yo, antite nou yo. Se sa k fè w jete dlo. Pa okipe okenn ti moun k ap pale sou rezo yo de dlo w ap jete. Fòk nou jete dlo. Ou jete dlo pou anperè a, ou jete dlo pou tout fòs yo. Prezidan Edgar Leblanc, grenn nan mouda, JPP, jan l pase l pase. Èske Katchapika se ta youn nan benefisyè e ke e pwogram e minis afè sosyal la li menm mesye Georges Wilbert ta mete sou pye? Èske Katchapika se youn nan benefisyè? Bon, m pale avèk minis lan, mesye Wilbert Georges France, dènyeman nan telefòn, te ban m randevou, randevou m pa janm jwenn avè l. Men lè la fason, menm si mwen menm m pa yon benefisyè ladan l, men m wè sa k ap fèt la, m kontan pou li, paske gen malere, malerèz ki nan nesesite lajan an. Menm si se yon 20 000 goud li ye, l ap bouche yon tou pou moun yo. Mwen ta renmen pou minis afè sosyal la toujou kenbe konsa. Pou l pa fè menm jan a ti vòlè, ti gang ki bay nan ministè edikasyon nasyonal la, nan ministè kilti lan, ki rele ti vòlè Antoine Augustin an, ki bezwen vòlè tout lajan popilasyon an. Yo, Frantz Fulbert, kenbe la menn, pèp la avè w, Katchapika avè w. Depi w ap fè sa ki bon m avè w, men depi w ap fè kaka, m ap moute rezo a, m ap salanbo w, kòk wouj m ap achte, pijon ble m ap achte, m ap fè gwo seremoni nan mouda w. Nou menm nou se pèp, fòk nou viv, je dois vivre. Bouch mwen fann, fò m manje. E fò w manje. Ou pa ka ap manje pou kò w. Lage yon ti kal atè a tou, pou pèp la kapab jwenn. Malere, malerèz. Edgar Leblanc, sèl sa nou bezwen. Panse a geto yo. Panse a pèp la. Panse a malere, malerèz ki pa gen kay kote pou yo rete yo. Pa okipe Garry Conille k ap fè divèsyon sou doktè Louis Gérard Gilles. Pa okipe Garry Conille k ap fè divèsyon sou Emmanuel Vertilaire. Pa okipe Garry Conille k ap fè divèsyon sou Smith Augustin. Doktè Louis Gérard Gilles p ap fè wonn vòt. Omwen doktè Louis Gérard Gilles 10 l ap pran. Paske m ap di nou sa. Tout moun konn tout moun. Tout moun wè tout moun, deriv anndan deriv. Se tout moun k ap fè tout moun, tout moun konn tout moun. Se konsi konsa konsa, konsi konsa konsa, konsa konsi. Pawòl pale, kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou se Ayisyen. Nou fyè paske n se Ayisyen. E gon bagay m ta renmen w fè, PM. Ou wè drapo ble e wouj la? N ap chanje l avan eleksyon. N ap voye l nwa e wouj, nwa e wouj, nwa e wouj. Drapo a nwa e wouj. Men drapo nwa e wouj, drapo nwa e wouj se e pou pati Pitit Desalin wi. Pa gen pa pitit Desalin, pa gen moun di m pa nwa e wouj pitit Desalin. Anperè Jacques Dessalines t ap batay yon drapo nwa e wouj, koulè te egziste avan Moïse Jean Charles te fè pitit Desalin. Drapo nwa e wouj reprezante senbòl libète chak grenn Ayisyen. Se sa k fè lè n t ap fè Bwa Kayiman avèk kochon an, nou te gen nwa e wouj. Lè w gen yon mouchwa nwa, yon mouchwa wouj nan men w, yon mouchwa wouj mare nan senti w, li vin ba w gad katchabosou, li ba w gad kriminèl, li ba w gad èziliboran, èzilimapyenn. Jodi an nou pran fòs peyi an, nou rejte l, nou plonje l, n al pran yon antite Lafrans ki vin mete nou yon palmis, jodi a ki fè nou dozado. Yo pa ta renmen chak grenn Ayisyen evolye, yo ta renmen toujou pou nou toujou nan mizè, men nou p ap janm nan mizè. M ap toujou di nou sa, depi m la mwen menm m ap toujou batay e m ap fè yon rapèl trè klè avèk mesye ki gen pwogram pou yo fè manifestasyon yo. M ap di nou sa mesye, m pa kont manifestasyon.